Foutayi! Bila bila! Lè mouda fache kote l chita? Sonde mo! Sa ki vle sonde m, sonde mo. Sonde mo. Sa ki vle sonde m, sonde mo. Se mwen krapo lanmè, oy, anba dlo m rete. Se mwen krapo lanmè, oy, anba dlo m rete. Ankwa yo wè m piti konsa, oy, manman m mete m deyò. Yo mande pou yo wè longè mwen. O dyab, oy, sonde mo. Sonde mo. Sa ki vle sonde m, sonde mo. Wi, n a mare pake a pou yo. Sonde mo. Bon, jodi a la, m vini pou m vin pataje yon ti kou mistik ansanm avèk nou. Paske mwen menm mwen pa vin, m pa vin pou m rete. Black Satan pa vin pou l rete nan kay la. Paske mwen menm non pa m se Black Satan. Toutan gen tan. Bon, mwen menm mwen te leve ak yon granmoun. Granmoun nan aktyèlman la li mouri. Misye te rele Mèy. Se te yon nèg Jakmèl, Lavanno Jakmèl. Mwen menm papa m se moun Lavanno Jakmèl. Mwen menm, nou konnen. Bon, jodi a la, m ap pral esplike nou kòman nou kapab pran yon kontra. Paske gen anpil moun lè yo bezwen pran, gen kòb, lè yo bezwen pran yon kontra, y ale kay, y ale kay yon bòkò, y al gate kòb pou y al pran yon kontra. Anben, m pral ba nou kou lan jodi a kòman pou nou pran kontra nou pou kont nou. Ok. Pou pran yon kontra, w ap bezwen yon plim, yon kouto, yon fèy papye blan. Epi, w ap trase yon etwal 5 branch tèt anba. Ou konn depi w trase yon etwal 5 branch tèt anba, l ap vin ba w yon tèt bèf a kòn. Ou konprann mwen? Epi tou, lè w fin trase etwal la, ou konprann mwen? Ou fin trase etwal 5 branch lan, tèt anba. Ou konprann? W ap fè yon premye wonn, w ap fè yon dezyèm wonn, ou konprann mwen? Yon premye wonn, yon dezyèm wonn, epi tou, plim ou an, w ap mete plim nan la, kouto w la, fèy papye blan w, li la. Epi tou, w ap, lè w fin fè tout sa yo nèt, asire w ke plim ou la, kouto w la, fèy papye w la. Ok. Kounye a la, m pral ba ou kisa pou di. Paske konnen priyè a. Fòk ou pa ka vin, fòk ou pa vin tou pou trase. Men si w ta bezwen ke, si w ta bezwen ke espri an desann sou ou, desann pi rapid, w ap antoure sèk yo avèk balèn. W ap plimen balèn yo, w ap antoure sèk la, w ap antoure l avèk balèn nèt. Ou konprann mwen? W ap antoure l avèk balèn. Ou konprann mwen? Antoure l a balèn. Ban m pran ti poz, m ap tounen talè. M tounen. Tan ou anndan sèk la, tan ou anndan sèk la, ou gen yon espri ke ou pral, ou prale adrese. Ki se, lè ou fin mete tout afè ou anndan sèk la nèt, epi tou, w ap di, men fòk m tou di nou sa, depi ou pa gen lafwa nan sa w ap fè a, pa fè l. Fòk ou kwè nan sa w ap fè a. Ok? E fò w pa pè tou. Lè w ap fè bagay sa, fò w pa pè. Fò w gen kran. Paske espri a, lè l ap vini, li gen dwa pran nenpòt fòm li vin sou ou. Li gen dwa pran fòm yon sèpan, li gen dwa pran fòm yon lyon, l antre sou, li parèt. Fò w gen kran, pa kouri kite kare a. Depi w kouri kite kare a, ou kaka. Ok? Ou kaka. Ok. Tan w anndan kare a, ou konprann mwen? Tan w anndan kare a, w ap di, Ebis Bafomè. Ebis Bafomè. Ok? Ebis Bafomè. Resite l avèk lafwa. Ebis Bafomè. Ok? Se sa m te pote pou nou. Videyo a pa tèlman long. E si nou bezwen plis bagay toujou, nou mèt ekri m nan kòmantè, m ap ba nou tout sa nou gen bezwen. Nenpòt bagay nou konnen nou ta gen bezwen nan mistik lan, nou mèt ekri m, m ap di nou. E m ap ba nou. E mwen gen bagay la tou, si nou ta gen bezwen yo, Tankou, mwen gen lòt ti bagay la, ti engredyan. Si nou ta gen bezwen tou, m ap kapab pataje yo ansanm avèk nou. Men tout sa nou konnen nou gen bezwen nan mistik lan, whatever bagay nou konnen nou gen bezwen nan mistik lan, nou mèt ekri m. Mwen la pou nou, m ap ba nou pou li. Paske laj ap moute sou jèn, laj ap moute sou jèn gason. Ou konnen Ayiti kounya papa, moun pa dire anpil, katouch ap mare, bal ap pete agoch adwat, Ayiti moun pa dire anpil ti mesye m yo. E an nou mesye dam mwen yo, paske m pa ka di mesye, paske se tout nèg, se tout moun nèt ki bezwen lajan nan moman an la, ata menm mwen menm m bezwen lajan. Met grenn nan mouda m granmoun. Enben, orevwa pou yon lòt videyo. Si nenpòt bagay la, n a ban m. N a di m sa nou gen bezwen an, epi ekri m nan kòmantè a, m ap ba nou l.